Yon lòt fwa ankò, nou salye w zanmi m, ou menm ki fè nou konfyans, ki kòmanse abòne ansanm avèk chanèl la. N ap di w yon gran mèsi. Ou fè nou kontan e nou fyè de sa. Nan moman la, m mèt di nou ke premye enfòmasyon ke m pote pou nou sou chanèl sa, se lame Dayiti li menm maten an la, ki deplwaye yon ekip teknik nan Vilaj de Dye pou y al dèyè sanzave k ap fè dezòd anndan Vilaj de Dye an. Tout moun te konnen l yè, ki te mèkredi an. Men di nou ke te gen yon gran manifestasyon ki t ap fèt kote ke anpil moun te rive pran bal, kote nèg yo yo menm yo t al kase plizyè magazen. Nèg yo te rive vòlè machin, nèg yo vòlè moto, nèg yo vòlè batri machin osi. E nan moman li menm, prezidan li menm, li di w li menm li p ap kanpe, l ap avanse pou pi devan, jan l ye, jan l ye, fòk li mete men nan pat kasav nèg yo. Zanmi m, mwen kwè nan ou. Mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki kòmanse swiv chanèl la, n ap di w swiv chanèl la nèt ale epi n ap ba w enfòmasyon nèt al kole.